Bonswa entènèt, kòman nou ye? Non pa m se Sterlandia. Jodi a, kote ki vin pataje yon bèl videyo ansanm avèk ou. E m panse n ap renmen videyo sa. M fè l pou m satisfè nou jodi a, paske videyo sa, mwen santi ke li gen verite nan li. Li gen anpil bèl verite. E n ap renmen. Ok, si nou ta renmen konnen tout sa yo m pral pale nan videyo a, pa neglije abòne, like, kòmante, pataje. Ok, n ap pati konsa. Premye kesyon ou dwe poze moun nan, mande moun nan poukisa l renmen w. Ok. Kisa l renmen nan ou e kisa l pa renmen nan ou. E la tou, ou menm osi, ou dwe pwofite mete moun sa alèz, men kisa w renmen, e men kisa w pa renmen, e men ki jan de moun ou ye. Si w se yon moun, egzanp, ki renmen zanmi, a m se yon moun ki renmen wè moun bò kote m, m renmen viv avèk moun laj, e lè m gen mari m oubyen mennaj mwen, kòman mwen fonksyone avè l. M renmen lè moun ban m verite, m renmen lè moun nan viv alèz avè m, san manti. Sa se premye kesyon. Dezyèm kesyon ou ka poze moun nan, ou kapab di l kisa l pa renmen pou w konnen avan ke ou menm ou rantre nan yon vi stab ansanm avèk li, pou l pa di demen ke relasyon p ap ka kontinye. Se la tou ou pral konnen kisa l renmen. Si w se yon moun ki pa renmen zanmi, ki pa renmen bri, ki pa renmen moun fè diskisyon ansanm avèk li, la ou gentan konnen tout sa moun nan renmen e tout sa l pa renmen. E pi gwo konsèy ankò m ka ban nou, lè n ansanm avèk yon moun, pou wè si moun sa renmen w tout bon vre, toujou bat pou ba l yon egzijans nan relasyon an. Toujou di l wè, m se tèl moun. M se yon moun egzanp ki pa renmen zanmi. Si toutfwa ke yon jou m ta jwenn sa fèt, men kisa k ap pase antre nou? Se swa nou kite oubyen yon pinisyon kèlkonk. Epi ou pral wè moun sa, kijan l pral reyaji. Se swa ke li aksepte oubyen l pa aksepte. Si l aksepte, se ke se yon moun ki vrèman se yon bagay serye, paske kèlkeswa angajman, li prè pou l pran l. E l pral bat tou pou l jwe wòl sa ke w di l la pou l pa rive. Ok? Dezyèmman, si l pa se yon moun ki vin regle yon bagay serye, w ap wè, w ap di l sa, repons l ap ba ou, l ap di w ke èske, yon egzanp, m ka rete zanmi oubyen li va chache konfli kèlkonk. Epi, ou pral wè pezape, pezape, relasyon p ap menm jan. Paske moun ki renmen w lan seryeman, li prè pou l pèdi tout sa ke ki ka divize l ansanm avèk ou. Tout sa k ka mete yon baryè antre li menm ansanm avè w, li prè pou l lage yo. Ok? Twazyèm kesyon an se mande moun nan nan ki fanmi l soti. Paske pafwa konn gen danje nan sa. Ou konn jis wè moun nan, yon egzanp, woy, li se yon bèl ti gason oubyen li se yon bèl fanm, m renmen l. Non. Pa renmen moun nan pou bèl, pou kalite l, ou wè l gen bèl cheve, l gen bèl zye, non. Toujou chèche konn fanmi moun nan dabò, kiyès li ye. Ou ka rantre anba yon moun, moun ou rantre a, poutan se yon fanmi li ye pou ou. Toujou fè echanj de fanmi ansanm avèk li. Ok? Toujou pataje sa yo. E se yon bèl ide ke mwen ban nou. Toujou fè sa. Toujou bat pou konn ki jan de moun ou gen nan men w. Èske se yon moun ki serye oubyen se yon moun ki pa serye? Alò, m kapab di w, pou yon moun jan ke w vle l la, se ou k pou fè l. Se pa sèlman moun nan ki pral fè tèt li. Men ou menm ki vle moun nan yon fason, w ap di l, men kijan m vle w, men kijan m pa vle w. Ok? Se tout sa yo ke mwen te pote pou nou nan videyo sa. M espere ke videyo a, konsèy yo, yo rive sou nou, yo ede nou. Paske m se yon jèn ki ta renmen wè tout jèn parèy mwen nan yon fwaye ki stab, ki gen yon vi stab, ok? Ki pa nan difikilte agoch adwat, paske lè mesye ap pale, yo mete tout moun, tout fanm, yo di tout fanm se bouzen. Se menm jan tou lè fi ap pale, yo di tout gason se vagabon. Men se atravè de sa w vle a, se ou k kreye moun ou vle a, e ou k fòme moun ou vle a. Mèsi. Se tout sa nou te pou vin pataje avè w nan videyo sa. Pa bliye kite yon like pou nou nan videyo a. Kite yon kòmantè, epi nou konnen pa gen anyen ke m ka mande nou plis ke yon abòne, yon pataj. Mèsi ankò, mwen renmen nou, n ap wè nan lòt videyo. Bye.